pase m, mwen m poko vèy, pa gen anyen ladan ankò. Atò pou yon moun gen moun lòt bò, li fè yon vèy, 15 dola poul, 2 bannann miske, demi ti mamit diri. 2 towo. Ala kaka, ou wè matant Mèsilia? Tonnè kraze m li te dwe mouri pou l te fout remouri ankò. Trèt nou bat kraze vè la wòch wi menn. Tonnè kraze m si m konnen konsa lè m rezève 7 kout wòch. Epi jan moun yo ap fè djòlè a menn wap wè se yon vèy kap gen bagay menn. M pran medsin. M te pale w wi, m te pale w wi, m te di w pat pran medsin. Mwen al kot je bouki anba a. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Hey! Oh, e pa nou te la? Oh, oh, wi, nou te la. Ou pa t tande sa nou te di a? Shady! Ou pa t tande sa nou te di a? Nou t ap pale a? E pa manje, e pa sa nou di. Non, e pa manje. Sa nou t ap pale a? E pa fòt nou, e pa fòt nou non. E pa de matant Mèsida nou t ap pale. Tankou ou konnen, li te fè yon vèy lòt bò a la. Nou te di te gen anpil bagay nan vèy la. Te gen kola, anpil bagay sa yo. Mwen m pa t konnen. E nou pa t pale l mal non. Nou pa konn pale bagay moun. Wa eskize nou, wa eskize nou. Wi, eskize nou. Nou pa konn pale bagay moun non. Ou pale avè l? Wi, wi, wi. Sa di? Nou di, nou Kot madanm Mèsilia? M di w konsa e pa mal nou t ap pale l. Nou t ap pale w bagay la. M pa konn sa nou di a, e mango m t ap manje.